jwenn mè a Dakò. Mèsi anpil, mèsi anpil, Charles. Nou sou wout pou n al debouche sou sa yo rele eskandal jidisyè nan kad dosye sa a. Ou pa bezwen gen linèt nan zye w pou w wè wout n ap pran la a, li pral lage n dirèk devan sa yo rele yon eskandal jidisyè. Malerezman pou lajistis ayisyèn, la justice qui ne vit pas de scandale, elle en meurt. Èske n ap tou antere l? Èske n ap tou fè refòm jidisyè yo? Èske n ap tou di sa k pou di yo, sa k pou fèt yo? Paske enstitisyon yo an vwa de disparisyon finalman. Dakò, nou jwenn plizyè avoka la, Bob, ki di nou ke, wi, ki di nou lèt nominasyon an efektiv apati dat moun nan resevwa l la. Vwala. Jij Dimanche, bonjou. Se avèk anpil plezi n ap resevwa w maten an sou Karayib. Di nou, paske se gwo deba k ap fèt la, nou bezwen dè zeklèsi jiridik otou de kesyon an. Vwala grefye ki syeje yè lan, li genyen yon lèt revokasyon ki lanse depi le 9, yon jou avan li te pran syèj. Kisa k ka fèt nan ka sa a finalman? Kisa k ap kenbe? Bonjou, majistra. Nou salye tout, premyèman n ap salye prezans Bob se ki pami nou la. N ap salye prezans Pierre Renel René, se sa? Wi, wi. N abitye tande. N ap salye Guerrier Dieuseul. N ap salye tout manm Association des juges indépendants qui veillent sur leur indépendance totale, ki jimle avèk Brigade des huissiers indépendants pour l'émancipation nationale. Ok. Men pa bliye ke nou pale de yon enstitisyon. Misyon AJV te byen, se ranfòse enstitisyon. Se sa k fè, avan ke nou kòmanse pale de AJV te byen, nou dwe prezante avèk nou menm ki ap prezante jounal Premyè Okazyon Gran Boulva, tout pyès ke nou genyen ki abilite nou pale. Paske youn nan bagay ki genyen, n ap tou ankouraje radyo a, w ap wè nan peyi a nou rive nan yon sitiyasyon kote ke chak moun ap parèt la, l di w l genyen asosyasyon ti boule, asosyasyon kraze rak, asosyasyon tout bagay. Men pa tout moun pa kontribiye. Toutafè. Ebyen mwen menm devwa m se pou m pwouve m dabò, epi pou n kapab avanse. Sou kesyon w poze m nan, se pa pou sa ke m vin la tou, byen antandi. Se pa pou sa m vin la, se paske yè mwen t ap tande ke, mwen t ap tande ke nan emisyon Gran Boulva, kote ke nou gen stati nou tout bagay. Ok. Nou t ap tande emisyon Gran Boulva kote ke w t ap pale de yon pwen ki enpòtan. Kote ke nou te di konsa ke nou pa ka fè, nou pa ka pa fè le devwa pou nou vini felisite w ki ap kreye deba nan sosyete sa. Mèsi. Ki deja kote ke tout moun deside di sa yo vle, tout moun pale jan yo vle, epi yo tout moun gen verite lakay yo, epi tout moun pèdi, nou tout pèdi wout nou. Tout moun ap defann pen yo, klan yo, avèk gwoup yo. Trè byen. Dakò, yo tòdye lalwa nan enterè gwoupiskil, nan enterè gwoup moun yo, nan enterè patwon pa yo, nan enterè klan yo. Trè byen. Donk, se sa k rann jistis la jounen jodi a malad jouk nan zo. Alò, m rantre avè w, wi. Wi. Ou t ap pale de yon pwen, fò m fè pwen an sou sa. Kote ke m te tande entèvansyon Guerrier Dieuseul, kote ke n te pale de yon tèks anba l, kote ke nou di konsa ke enkapasite fizik ou mantal, enkapasite fizik, m ap, m swete ke tout oditè Radyo Karayib yo tande l klè. A wi. Paske nou pa vin la vin fon kòmsi, nou pa di konsa ke nou vin pote limyè. Paske limyè a ou santi l lè l antre. Wi. Pa gen moun, e menm jan pa gen moun sou latè k ka bay moun Bondye. Paske Bondye nan nou. Si w al nan Detewonòm 24 a 30, li di w konsa ke Bondye nan bouch nou, li nan tèt nou. Kisa li ye? Yo di konsa ke enkapasite mantal ou fizik diman konstate. Le terme constat, paske pa bliye, les mots sont des porteurs de message. Tout à fait. Nou pale de konsta, nou pale de sètifikasyon. M ap pran yon egzanp klè, paske lè w pale fò tout moun konprann. Yon medsen abilite pou l sètifye eta yon moun, paske se homme de l'art, pou l sètifye si moun nan mouri, si moun nan gon enkapasite fizik, si moun nan blesi a kote soti, orifis, tout sa. Pandan se tan, moun ki abilite pou konstate a, se ofisye ministeryèl. Ok. Paske pa bliye, mwen m fè tout tribinal de pè yo kòm jij de pè. N ap pran yon senp egzanp pou tout moun konprann klè. Lè yon moun mouri, dayè, se dezòd sa n ap fè ki mennen n kote nou ye la a, wi. A wi. Paske olye tou enstans administratif, jidisyè yo ta chita pou yo fè deba nan sosyete yo, chak nèg ap defann ti manje yo, chak nèg ap defann pozisyon yo, epi nou lage a la deriv. Wi. Kisa l vle di? Lè w al fè yon konsta sèl, m ap ba li pratik, tout jij de pè k ap tande la, tout komisè gouvènman, tout moun k ap tande, yo ka entèveni. Lè w al fè yon konsta sou lè lye, w ap wè sosyete a, li toujou renmen pale de moun mouri, ba n rele yon jij de pè pou fè konsta kadav la. Ki pa gen okenn legalite ladan l. Poukisa? Paske jij de pè a pa ka di si moun nan mouri. Li pa abilite pou l fè konsta de desè. Pou l konnen si moun nan mouri, fò l sètifye. Wi, se yon medsen. Kòm li vin nan monè kourant nan peyi a, yo tout sosyete aksepte l ke se jij de pè k al leve kadav. Wi, ki deklare moun mouri. An prensip, Leta gen ministè sante piblik, ta sipoze gen yon medsen lejis ki parèt sou lè lye pou li gade, pou li manyen moun nan, li gen aparèy tou pou l sètifye ke moun sa efektivman li mouri pou jij de pè a li menm drese pwosè vèbal li apati de dokiman pwouvan an. Jij de pè a kounye a pral fè yon konsta de desè an fonksyon de dyagnostik espesyalis lan fè sou kò a. Se yon fason pou m di w ke ni Guerrier Dieuseul li gen rezon yon pati, ni ou menm tou ou gen rezon yon pati. Paske gen sa yo rele, e sa k fè wè fransè a di l byen. Fransè a di w gen verite relativ, gen verite absoli. Absoli. Men verite relativ la, chak moun gen verite w relate, sa w relate a. Sa l te di a, nou bezwen sètifika medikal la, men moun ki abilite a konstate a, se yon ofisye ministeryèl asèmante. Yeah, verite relativ lan, se tou depan de ki pozisyon ke w te ye, ki jan w, ki konsta w fè de vè lan, an fonksyon de kote w te pozisyone w, w ap wè l a mwatye vid, w ap wè l vid, w ap wè li plen. Trè byen. Se konsta sa. Sa se ke m wè deba sa a se yon bagay pou moun felisite w. Men kòm tout moun, depi w nèg la pale, wè nèg isit, depi nèg la parèt la, li di de mo fransè. Wi. Tout nèg di misye gen konesans. Pandansetan, fransè pa konesans. Tout moun nan peyi a nèt se fransè. E sa k fè nou menm, nan Ajivit ebyen, n ap pwomot lang kreyòl la. Lang kreyòl la, kote ke tout sa w wè w t ap di, deba k t ap fèt yo, apati de tèm yo, si ke nou te pale kreyòl, tout bagay t ap klè. M ap pran yon egzanp avè w, mwen nan yon syèj, kote ke aprè pakèt tan de fatig, tan de fatig, m ap ba w yon senp ti egzanp. Aprè yon pakèt tan de fatig, tan de fatig, mwen rive, m tèlman fatige, dosye ranvwaye, dosye ranvwaye, lè m kanpe nan syèj la, epi mwen di, waw! Je me sens libéré de ce dossier. Lè m fini, moun nan kondane, paske w konnen an fransè nou pale. Wi. Lè m di je me sens libéré de ce dossier, akize a leve l vole anlè. Li di, wee! Paske pandan se tan mwen di m libere de dosye a, li konnen l libere. Si pa gen lòt pwoblèm ke yon pwoblèm dòd espirityèl. Paske chak moun ap di bagay pa yo epi tout moun bwouye. Kesyon lang kreyòl la avan ke nou kòmanse, nou ekri tout enstans nan peyi a, prezidan repiblik la, nou ekri tout enstans nèt nan peyi a, CSPJ, tout moun nou mande yo pou fè aplikasyon lang nan nan tout tribinal yo. E se sa k fè ke n ap salye youn nan manm Karayib FM yo, ke se yon jèn gason ki rele Marc Gerson Philistin. Lè l vin nan tribinal la, misye wè ke m ap pran syèj an kreyòl. Wi. Paske tout òdonans mwen nèt se an kreyòl mwen yo. Tout òdonans nèt. Misye ap genyen yo, l ap gen yo soupe pou l bay radyo a li. Pou n konprann ke lè yon moun ap pale, se pa pale sèlman non, fò w aplike l. E sa k fè jounen jodi a ou wè tout jèn gason kounye a nèg la kanpe se nan radyo l ap pale. Tout jistis la fèt nan radyo. Youn nan bagay m ap entèveni pou m di, se radyo, radyo yo. Yo toujou ap di radyo se katriyèm pouvwa, radyo katriyèm pouvwa. M ap di radyo c'est le pouvoir. Paske se li k mennen lapawòl ale lwen. Paske la parole est Dieu. Au commencement était la parole, mais au finissement c'est la prophétie. Aktyèlman n ap viv pwofesi a la. Poukisa? Paske tout sa n t ap di yo, n ap viv yo. Jounen jodi a, pou m tande ke on moun di m ke pou sa k ap pase la a, se yon bagay ki grav, paske on jij kasasyon, ou pa konprann? Kisa sa vle di? Ou met nan tèt ou on polisye ta wè on jij pou l arete l? Premye bagay pou mete nan tèt nou, tande byen, sa k ap fèt la, li pi gran ke nou. M ap di jounen jodi a, m ap di l sou platfòm Prespabite a, sou non pa Mal Duniel.